kòm ou gen anpil lajan. Ah wi, nan wè, depi sou bab mwen. Ou gen anpil kòb, kòmsi ou gen anpil. Anraje! Anraje! A m ap pale, monchè. A pa w ap pale non, baz. Ou achte ti mamit diri manman m ou pa vle bay kòb la menm. Ou jan frekan, pa misye banm nan pale. Granmoun nan e cho l ap mete m la, frè m. Mezanmi. Granmoun nan di l pap vann ou kredi ankò non. Demwazèl, ou menm ki kanpe w ap pale a misye la. Misye bay moun la ap achte kredi l pa vle peye non. Eh, talè, talè. Te kwè w fèk sot di m ou manje isit ou al bwè dlo laba. Gade yon pawòl mesye. Ou manje laba ou vin bwè dlo isit. Ou montre m foto madanm ou, ou di m se laba l ye. Cheri, misye manti l ap ba w. Ou di m lakou sa se pou ou l ye, se la w rete, se anndan fè twò cho ou vin pran ti van deyò a. Cheri, pa okipe misye. Ou di m ou gen anpil lajan ou peye lave. Zanmi m, pa ale. Ret la. Gade l jik li fini. Ou pap regrèt. Epi pa bliye abòne pou ka jwenn plis videyo. Mèsi. Mesye! M pa ka dòmi anndan la non menn. Sa m ta fè la? M gen kòb. Ba sa pou m fè a kòb sa yo? Kèèt! Sa m ta fè la? An mwen, menm yon fanm pa pase la. Kèèt menn! M renmen fanm. Yon bann ti japo t ap pede pase la. Yo bèl wi menn. Bèl cheve menn. Bon jamayiken wi menn. Ala yon ap pase la menn. Nou peye mesye. Na gen lajan nou pa ka bay. Wouch! Se, an nou jamayiken mesye. Demwazèl. A wè yo. Degaje pa l. Pral bon sou moun. Gad kòman mesye alèz. Bon m pase devan w la w pa rele m. Epoutan se lè m fin pase m gentan bò do se lè sa w ap rele m. M pa wè w cheri. On nimewo transfè m ta gade la. On kòb yo voye mwen la menm. Se, bon m ap gentan, an m ap gentan ale 2 zè. Oh oh. A pa lè monchè. Kisa w di w t ap gade a? Bonswa demwazèl. Bonswa. On nimewo transfè yo voye mwen la menm. Ah ok. Ou menm gen moun ap travay avèm monchè. M te gentan fache la wi paske m pase la depi la okontrè pou te rele m ou tann mwen fin pase se lè sa. Non tèt mwen atè nan telefòn map gade konn sa m di w. Ah ok. Bon jan magenn kankou. Kòman w ye menm? Ah m anfòm, m poze. Ah ok. Kote w pral la menm? Ah ka yon zanmi m tap rive pi ba la wi. Sa mwen fè bò isit la. Yon bèl timoun mesye. Bon jan amerikèn wi menn. Bèl cheve. Oh oh! Gen cheve. E ou menm sa w ap fè la? Kay sa e pou mwen li ye. E pou ou la konsa ye? M tap dòmi anndan m santi chalè la. M ba yon zanmi al achte yon ti gaz mwen la menm. M kap vin nan dèlko a. Oh, ou gon bèl lakou. Yeah. Mwen sèlman pou kò m la. M pa gen madanm. Fanm mwen lòt bò l ye, mwen konnen lòt bò m fè vi m. Oh, ok, sa vle di ou manje isit, w al bwè dlo laba? Yeah. Ou manje laba vin bwè dlo isit? Yeah, an mouton wè sa, an m bwè li. Sa e madanm mwen kot bò. Oh, ou gon bèl madanm antouka. Li bèl menm jan avè w. M pa pran kepo. Piga mwen, piga e sèl ou ye non. M pa pran nan desè. Ok, kounya la lè ou isit ou di w ap viv pou kont ou. Ou oblije ret nan kay pou kont ou? Ah m reziye m. Kiyès ki fè manje pou ou, lave rad ou, bagay sa yo? Ah m bay achte manje mwen, m bay lave, m peye. M konnen m gen lajan. Depi moun gen lajan, pa nan bay madanm non. Ah ou pa oblije nan fè tout bagay sa yo pou ba achte manje, peye lave rad ou. M panse si w te pran yon moun ou mete nan kay la ap viv ansanm avèk ou, li t ap pi bon pou ou, pou rad ou lave, fè manje, epi tout bagay ou konn nou konnen. M pa jwenn. Epi tou ou pa ka ap dòmi leve nan kay pou kont ou tout tan. E si nan nwit ou gon pwoblèm? Ah m jwenn m pa jwenn wi. M ta pran w lè w pap vle. M byen renmen w la. M pap vle, sa k di w m pap vle? Mantò wi. An an. Ou serye? Bon m di w sa epi w di m pap vle. Ou serye sa w di a? Ou gen anpil lajan. Ah wi nan wè, depi sou bab mwen. Ou gen anpil kòb, kòmsi ou gen anpil. Anraje! Chaje. Anraje! A m ap pale mwen. A pa w ap pale non baz. Ou achte ti mamit diri manman m ou pa vle bay kòb la menm. Yes sir. Ou jan frekan pa misye banm nan pale. Men granmoun nan e cho l ap mete m la frè m. Mezanmi. Granmoun nan di l pap vann ou kredi ankò non. Se frekan menn. Demwazèl, ou menm ki kanpe w ap pale a misye la, misye bay moun la ap achte kredi l pa vle peye non. Eh talè talè. Te kwè w fèk sot di m ou manje isit ou al bwè dlo laba. Ou manje laba ou vin bwè dlo isit. Ou montre m foto madanm ou, Ou di m se laba l ye. Cheri, misye manti l ap ba ou. Ou di m lakou sa se pou ou l ye, se la w rete, se anndan fè twò cho ou vin pran ti van deyò a. Cheri, pa okipe misye. Ou di m ou gen anpil lajan ou peye lave, peye fè pwòpte anndan kay ou. Achte manje an gwo, tout sa w bezwen se achte, ou peye yo peye fè yo pou ou, epi tou ou nan achte ti mamit diri kredi. Al wè pou bouyi tou blanch, san yon grenn pwa ladann wi, demi ti glòs lwil w ap achte, ap achte ti grenn magi anba tab, bon, ret la. Ban m di w cheri, ban m di w cheri. Kounya la se la m ta pral pran la, Cheri, ban m di w. Kote m ta pral tonbe la? Ou wè nèg sa? Nèg sa tèlman visye. Ou tande sa m di w? E manyen l pa nan menm la wè l ap depale konsa. Pa manyen m mesye, pa manyen m kote rekonèt mwen an vin manyen m nan. Sou blofè l ye. Mesye a menm manje l pa ka manje l ap fè lwanj, l ap grennen lwanj, di lakou sa se pou li. Mwen menm m gentan kwè se vre, m gentan panse la m byen tonbe. M pral manje ak graten, m pral manje gra, epi tou mesye a menm manje l pa ka manje. Bon kounya la si m te gentan antre nan kòlèt ou la, grangou ta pral touye m? Cheri ou mèt ale, misye sal fè, achte bay moun kredi. Ou mèt ale demwazèl. Cheri mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm cheri. Paske nan pèlen dyab la m pa tonbe la, se ou menm ki fè m pa tonbe ladann. Yon gran mèsi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Pa gen pwoblèm. Anraje, sa w konnen pase baz. A mwen pa di mwen la papa. Ou konnen zanmi m ou ye. Yo, manzè malad wi frè. Manti, a manti w ap bay la. Manzè gen sida frè. Manti. Se manzè gen sida wi menn. Sa w di m la? Wi. Mèsi zanmi m. Ok. Kaka m manke pèdi lavi m la. Ou tap konn jòj. Mèsi.